but you must use your electric. Bonjou, bonswa tout moun, byenvini sou chanèl mwen an. Jodi ankò, mwen retounen pou yon lòt videyo. Videyo mwen pote pou nou jodi a, li se yon mas kapiyè 100% natirèl. Kòm nou kapab wè nan imaj la, mas kapiyè sa, mwen fè li a baz de lè de koko, oubyen ou kapab di lèt kokoye. Lèt kokoye a, ou kapab achte li tou prepare, oubyen tou ou menm ou kapab prepare li. Briyèvman, nou pral pase nan preparasyon mas kapiyè lan. Videyo a li p ap twò long jodi a paske mas sa se yon mas ki trè fasil e trè rapid a prepare. Premyèman, ou ap bezwen yon blendè. Ou ap mete lèt kokoye a nan blendè a. Ou ap vide li nan blendè a. Men avan tou, fò w fè yon ti sekwe li si se achte ou achte li, pou si li poze pou ka mele tout ansanm. Ok, kounya la mwen fin vide lèt kokoye a nan blendè a. Kounya la mwen ap bezwen yon ze pou mwen mete ladan li. Kantite lèt kokoye w ap itilize a, li pral depan de volim cheve ke ou menm ou genyen. Si ou gen yon cheve ki volimine anpil, ou kapab itilize yon 500 mililit. Men si cheve ou pa anpil, ou kapab itilize yon 200, 250 mililit. Ok, kòm nou kapab wè la, mwen mete ze a nan lèt kokoye a. Kounya la, mwen ap bezwen lwil doliv pou mwen ajoute nan preparasyon an. M pa konn si gen moun ki konn remake sa, kèk fwa lè ou ap demele cheve ou, cheve a konn ap rele, cheve a ap kriye anba peny lan. Donk, mas kapiyè sa, youn nan byenfè li, li pèmèt cheve a rete idrate, cheve a soup e cheve a fasil pou demele. Kounya la, mwen pral blende tout engredyan sa yo ansanm. Ok, kòm nou kapab wè la, li gentan fin blende, mas la li gentan prè. Kòman ke ou kapab itilize mas sa? Jan mwen te anonse nou oparavan, lèt kokoye a ou kapab achte li tou prepare, oubyen tou ou kapab prepare lèt kokoye a. Mwen pral esplike nou kòman nou kapab prepare lèt kokoye a lakay nou. Ou kapab pran yon kokoye ki byen rèk, ou blende kokoye a oubyen ou graje li, epi ou pran premye ji kokoye a, san ke ou pa mete anpil dlo ladan li. Pou itilizasyon an, w ap itilize mas sa, w ap pase li nan cheve ou chak 8 jou avan ou lave cheve a. W ap byen idrate cheve a ansanm avèk li, w ap pase li, mase cheve a ansanm avèk li, epi apre sa, w ap kite li fè yon ti tan, apeprè 30 minit avan ou lave cheve a. Defwa, youn nan rezon ki konn koz cheve nou yo ap kase, se mank didratasyon. Ebyen, mas kapiyè sa, li ap ede cheve nou yo pou yo toujou rete idrate, pou cheve a kapab toujou rete an sante. E yon lòt bagay ki trè trè enpòtan, mas kapiyè sa, ou p ap ka itilize li plizyè fwa. Donk, ou dwe fè li nan menm moman ke ou pral itilize li a pou kapab sèvi avèk li. Donk, ou p ap ka fè li pou kite li pou itilize li apre. Se toujou avèk anpil anpil plezi pou m pataje ti videyo sa yo ansanm avèk nou. Mwen te kontan ansanm avèk nou. Pa bliye abòne avèk chanèl la pou kapab resevwa tout lòt videyo mwen yo. E pa neglije pataje videyo a, konsa w ap kapab ede yon lòt moun. Babay tout moun, a la pwochèn pou yon lòt videyo.